Bonswa tout moun, se Lili's Cuisine. M ap di mèsi deja a tout moun ki abòne avèk chanèl la e ou menm ki poko fè sa, mwen ta swete ke se videyo sa ki pral ede w abòne avèk chanèl la. W ap wè yon ti bouton an wouj ki make subscribe oubyen abòne, w ap peze l, epi w ap wè yon ti klòch bò kote l tou, w ap peze l, konsa w ap kapab jwenn notifikasyon lè ke mwen poste sou chanèl la. Videyo jodi a se kisa l ye? Se kado ke mwen te resevwa lekòl mwen pou echanj kado a, paske nou t ap fè yon echanj kado, epi mwen te di m ap fè yon ti videyo pou m vin ouvri kado sa ansanm avèk nou. Deja yon gran mèsi a tout moun ki toujou sipòte m sou chanèl la, e ou menm ki poko gen Widoo Anesca k ap fè yon bon travay mezanmi, pase and abòne avèk chanèl li a, epi tou nou genyen Odnaika Aldolphe, pase sou chanèl li a, abòne avèk chanèl la, kòmante, like, pataje. Epi ou menm tou ki poko gen fanmi Fikama Family, pase sou chanèl yo a, abòne, like, kòmante, paske yo gon giveaway ke yo pral fè lè yo rive a 5000 abòne, ou pa ta vle pèdi sa. So, sa w ap fè, w ap gade videyo yo avan, epi w ap abòne, epi w ap like, w ap pataje, epi w ap voye lòt moun vin gade videyo a, epi moun sa menm ap di se entèl ki voye m, epi moun nan ap bay non l nan kòmantè a, konsa moun ki bay plis moun nan w ap kapab genyen nan giveaway ke yo pral fè an. So se youn sipòte lòt, moun sa yo motive m anpil, pase sou chanèl yo a, abòne mezanmi, youn kore lòt, ansanm ansanm n ap rive. Mes amours, avan ke mwen kòmanse ouvri kado yo, mwen te vle di mèsi a Gerdine. Gerdine mwen te rankontre li nan travay, epi de travay nou vin ale nan kolèj isi Ozetazini ansanm nan Kaiser University. So Gerdine se yon moun ki sipòte mwen anpil epi ki pozitif tou nan tout sa ke l ap fè. Apre nou te fin gradye, nou pran degre, nou te vin retounen ankò an 2013. Nou retounen nan Kaiser University, n al fè yon bachelor degree ansanm. Gerdine se yon moun, anfen, anfen m te wè fò m te di yon ti mo de chak medam yo avan ke menm mwen ouvri kado ke yo te fè ban mwen yo. Epi de la etan 2013 epi 2014, sou pandan nou te nan Kaiser University, nou t ale nan yon lòt lekòl, nou pran lòt ti bagay sou kote. So, Gerdine se yon moun ki toujou rete trè pozitif, ki sipòtif anpil e ki trè respektyez tou. So m di mèsi ma chérie pou tout sipò, pou tout sa ke ou fè pou mwen nan tan m rankontre. Tou mwen te rankontre ansanm avèk Guylaine. Guylaine se youn nan moun ki te rankontre avèk nou nan Kaiser University an 2013 ansanm avèk Gerdine pandan ke nou t ap fè bachelor degree nou, nou rankontre avèk Guylaine! Guylaine se yon moun ki prèske de menm tanperaman ansanm avèk Gerdine, li trè respektyez, li konpreyansiv, epi li toujou travay ansanm avèk nou, li pa janm dekouraje pou nou te fè wout la ansanm pandan Gerdine te vini pou l te pran bachelor degree li, se konsa nou te rankontre ansanm, nou toujou travay ansanm, Guylaine se yon moun tou ki trè sipòtiv e trè konpreyansiv. Mèsi pou kado a. M pa ka tann pou m ouvri kado pou m wè sa k gen ladan l, men m te di pou tout pakou ke nou fè ansanm nan etid nou, m te vle ban nou yon shout out pou m di mèsi pou tout bagay, paske Jiji te gentan ap kouri dèyè l, Jiji di, m bay tout moun shout out sou chanèl la, m pa janm site non l. Jiji ou pa gen chanèl? La se kado Jiji, men avan m ouvri kado an, men kòman mwen ak Jiji te rankontre, se ane pase 2018, pandan ke mwen te pa t kontinye etid mwen nan Kaiser University, so m t ale nan yon lòt kolèj, epi se konsa mwen menm Gerdine ansanm ak Guylaine nou te vin fè fas avèk Jiji. Oh my God! Jiji! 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 Jiji se youn nan moun ki toujou ap takinen m lè ke devwa poko remèt, li menm li te mèt la tout jounen, men toujou ap ban m chalè. Kilè w ap remèt devwa pa w la? Ban m gade jan w fè pa w la. Tout moun mèt di l men jan yo fè l, toutan mwen menm m pa ta apwouve Jiji. Li pa satisfè. So, Jiji ma chérie, sa e kado la sa, e ke m kwè m gen yon lòt ankò. Mèsi anpil, mèsi anpil. So, kounye a nou pral ouvri kado, men ou te di m pa janm site non, so, Jiji, moman sa se pou ou. Enjoy videyo an, pataje, like, kòmante, kòm m konnen w timid, but anyway, m se youn nan yo tou. Ok, moman an rive kounye a pou nou ouvri kado yo. M ap kòmanse avèk pa Jiji a avan. Ban m ouvri pou m wè kisa Jiji ban mwen nan kado an. Ok. So, m ap kòmanse ouvri. M tèlman kontan pou m gade pou m wè kisa Jiji ban mwen. Wow! Men kado Jiji an, se yon bèl valiz. Mwen renmen valiz lan. Wè, trè bèl. Wow, mwen renmen valiz la Jiji. Mèsi! So, men kado an, paske nou te patisipe nan 3 echanj kado diferan. So, m jwenn kado nan men tou lè 3 medam yo. So, men kado Jiji an. Se yon bèl valiz oubyen jan nou te ka di l an fransè, sac à main, I don't know. But anyway, thank you Jiji! Sa se yon lòt kado ankò ke m te resevwa nan men Jiji. So, m pral ouvri l tou ansanm avèk nou. Paske Jiji te di m, medam yo te di yo pap gen pwoblèm si m fè videyo m ouvri kado. Paske Jiji se youn nan moun, li te pi cho nan kò m. Li di m, kado sa yo se nan videyo pou yo ouvri. Li pa vle mèsi a nan telefòn. So, ok, ban m ouvri pou m wè kisa Jiji ban mwen la. Ok. Ok. Alright. Ok. Kòm nou ka wè la, la genlè se rad. Ok. Hey! M renmen sa. Li bèl. Wè. Li trè bèl. Sa se yon kòsaj. On wouj grena. Mèsi Jiji. Epi, ah, pantalon tou sa. Tout sa yo wè. Jiji. Jiji a gen bon gou, wi. Sa se yon lòt kado ankò de Jiji. On bèl pantalon. Mèsi Jiji, paske l fè fredi la nan moman. M pral byen pase la, paske ka pantalon sa kenbe cho. So, sa se tout kado Jiji yo. Tout kado Jiji yo. Men ni. Sa, ansanm avèk valiz la. La, nou pral pran Gilèn. La, kounye a, nou pral pran Gilèn. La, se kado Gilèn. Men youn ankò. Ah, ma leve non, gen lè l gen bagay ladan. So, sa e kado Gilèn. Ann ouvri ansanm. Men premye an. So, m ap ouvri pou m wè. Ok. Alright, so si n ka wè, la se yon dra, wè, yon bèl dra ke Gilèn fè m kado. Mèsi Gilèn, mwen renmen ni. M renmen lè moun ban m kado, ou ban m dra, ou ban m tout bagay. So Gilèn, mèsi sa, yon bèl dra, mwen renmen ni, epi yon dra koton tou. Mèsi Gilèn. Epi se size kabann mwen an tou. So, Bèl chwa ma chérie, mèsi anpil. Pa fè jalouzi non Jiji. M konnen w. Mèsi Gilène. Wè, yon bèl dra queen. Wè, mèsi. Ok, n ap ouvri lòt kado Gilène nan ansanm. Ok. Ah! Sanble gen bagay nan ti tèt kado sa. So, m jwenn sa ladan ni. Ah ah. M mete losyon, m renmen ni, m jwenn krèm. Alright. Body spray. On lòt pafen ankò, Michael Kors. Mèsi Guylaine, mèsi Guylaine. Krèm. Epi mwen jwenn yon shower gel tou, bagay pou m benyen. Epi, yon lòt krèm ankò. So, tout sa yo se Guylaine, Guylaine, mèsi anpil. Mwen renmen tout kado yo. Mèsi, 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 mèsi. Mèsi, medam. So, kounye a nou pral pran la, n ap ouvri kado Gerdine, Gerdine, Gerdine. Gerdine chaje m a bagay timoun. Gerdine, n ap ouvri kado Gerdine yo. So, epi tou Gerdine te ban mwen yon kat tou. So, m pral ouvri ansanm avèk nou. Alright, so, m ouvri li. Ok. Mwen renmen sa. Se yon bagay pou m fè cheve m, fè cheve m curly. So, li vrèman bèl, kapab wè la. Epi se yon infinity pull corner. Ok. Mèsi. Gerdine, m manke di Guylaine. Mèsi, mèsi, mèsi. So, ok, n ap kontinye toujou paske Gerdine te ban m bagay. Alright, so sa se yon lòt pou Gerdine. E lòt kado Gerdine nan, so ban nou ouvri ansanm ankò pou nou wè sa k ladan l. Ok. Gerdine! Men chemiz de nuit Gerdine ban mwen, medam. Mesye dam. Gerdine. Oh, wow. M renmen li, m renmen, m renmen. Nou wè? Ah, Gerdine, wow. Men toujou, bèl chemiz de nuit woz, I mean jòn. Epi li ban mwen ti sa tou. Ah, ah. Gerdine bagay kale kò nèt l ap ban mwen. Wow. Epi m gen sa tou. Trè bèl. Hey. Alright, epi nou genyen sa. Gerdine voye m nan kale kò nèt. Ah, sa trè bèl, m gen youn parèy. Epi yon trè bèl jup tou. Ah, wow, bèl jup pou m al legliz. M renmen stil jup sa, m renmen jup dwa anpil, anpil, anpil. So, sa se Gerdine toujou. Epi kounya la, nou pral ouvri lòt kado sa. Pou n gade kisa Gerdine mete ladan li. Ok, so, sa se yon shower curtain. M renmen koulè lan, li trè bèl. So, mèsi, mèsi Gerdine. Gerdine pa fè jalouzi non. E non Guylaine k ap pede monte nan bouch mwen, I'm sorry. I'm sorry, so, m renmen shower curtain sa, so, thank you, thank you. Alright. Ok, kounya la, so m pral ouvri sa la pou m gade kisa Gerdine mete ladan toujou. Mezanmi. Wow. Oh, la ka sòti. Ok. Sa se yon lòt kado ankò pou Gerdine. Ok, so ban m ouvri avèk nou. Ok. Wow, trè bèl. Pakèt sèvyèt pou m benyen. So, mèsi Gerdine. Mèsi. Epi la, mwen genyen yon je sèvyèt. Ok, yon je sèvyèt. Oubyen yon sèt towels. So, men ni. Oh, mwen renmen ni, wè. Li trè bèl. Gen washcloths ladan ni, epi hand towel. Trè bèl, trè bèl, trè bèl. Epi li gen de gwo sèvyèt tou. Epi se bon kalite. Hey! M renmen l cheri, m renmen l cheri. M renmen ni. Se Home Collection. Epi 100% koton, trè bèl sèvyèt. Aha, mèsi Gerdine. Èske nou wè? Nou wè travay Gerdine? Mèsi, trè bèl sèvyèt. Ok. Epi, bon, se tout afè kado de Gerdine. Epi, men kat lan, m ap ouvri kat lan. Ah, li gon gift card ladan. But anyway, sa se kat Gerdine. Epi la, nan kat lan, li di, m pa konnen si nou kapab wè, li di, mèsi pou tout pakou ke nou fè ansanm nan etid nou. So, se te tout. Mèsi avèk ou menm ki te pran tan, ki te gade videyo sa. Se te Lili's Cuisine. Pataje, like, kòmante, abòne avèk chanèl la. N ap wè pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Bye! And then, joyeux Noël tout moun. Se m poko konn kilè m ap poste videyo sa. So, mwen di joyeux Noël avèk tout team Lili's Cuisine, tout fanmi Lili's Cuisine. Joyeux Noël, byen Merry Christmas. So, mèsi tout moun ki te pran tan yo, ki gade videyo sa, ki te kòmante. Bye bye! Mwah! E mèsi a tout medam yo tou ki te ban mwen kado sa. Epi, mwen apresye jès la, epi mwen di nou mèsi, yon gran mèsi de tout kè, e mèsi tou paske nou fè gwo pakou ansanm nan etid nou, mwen di nou mèsi anpil, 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 medam.